Madame, Monsieur, bien le bonjour. Très heureux de savoir que vous êtes déjà des nôtres. Bienvenue à cette nouvelle sortie de l'émission Ti Koze sou Aktyalite. Jodi a la, nou pral pale de paspò ayisyen nan Brezil. Kijan pou fè pou renouvle yon paspò ayisyen nan Brezil? Ki kote anbasad ayisyen an ye nan Brezil? Èske gen estrikti sa nan vil kote gen anpil ayisyen yo? Kisa w bezwen jounen jodi an pou renouvle yon paspò nan Brezil, madam, mesye? Nou konnen gen anpil ayisyen k ap fè fas a difikilte la, ki bezwen renouvle paspò yo. Ebyen, rete sou videyo sa, swiv emisyon sa, pataje l avèk yon lòt moun ou konnen ki gen difikilte pou l renouvle paspò li. Jodi an la, nou pral pote anpil detay pou ou pa rapò ak sijè sa. Nou konpile anpil enfòmasyon pou ou, nou te anbasad ayisyen yo nan Brezil, ebyen nou pral ba w sa nou jwenn pou ou, vin avèk nou, pataje, like, si w estime ke videyo sa pral itil ou, deja n mande w pataje, like, pa bliye pou abòne sou chèn sa k ap toujou sèvi w, k ap toujou vin ak enfòmasyon pou ou. Men kisa yon moun bezwen pou renouvle yon paspò ayisyen nan Brezil. Jounen jodi a, madam, mesye, nou konnen gen anpil kesyon sou kesyon pri, sou kesyon kijan pou fè pou renouvle paspò a, kisa moun yo bezwen pou yo renouvle paspò a, èske tenb lan disponib, èske anbasad la voye tenb lan? Nou pral reponn tout kesyon sa yo. Rete konekte. Byenvni. Pou renouvle yon paspò jounen jodi an, ou bezwen ale anbasad ayisyen an nan Brezil ki sitye l Brasilia. Pa gen lòt fason ou kapab fè pou ou renouvle yon paspò ayisyen pou ou menm ayisyen k ap viv Brezil. Ou dwe an pèsòn rann ou nan anbasad ayisyen an ki sitye li Brasilia, jan n di l lan, pa gen asòti de la. Ki mwayen w ap fè pou w ale? M pa konnen, sa pral depan de distans kote w ye a. Malerezman, anbasad lan pa genyen kondisyon pou li mete estrikti sa a nan lòt vil kote gen anpil Ayisyen, kote Ayisyen ap viv an mas, tankou Curitiba, tankou São Paulo, tankou Santa Catarina. Madam, mesye, malerezman, e anbasad lan pa gen posiblite pou mete estrikti sa a nan zòn sa yo, selon sa anbasad la fè konnen. Kisa w bezwen? Ou bezwen fotokopi paspò a, 2 fotokopi paspò a, paj ki gen foto la, ou bezwen 2 fotokopi ak de nesans oubyen ekstrè dachiv ou, ou bezwen 2 fotokopi ak maryaj ou si ou marye. N ap note si ak maryaj la an pòtigè ou bezwen tradui l an fransè selon sa anbasad la egzije. Ou bezwen anviwon 600 reyal, madam, mesye, pou frè paspò a, epi ou bezwen yon afè de 90 reyal pou frè pou livrezon paspò a, lè y ap voye paspò a ba ou lapòs nan Correios, pou moun ki Brezil yo, yo konn sa trè byen. Donk, dire paspò a pran, li se 90 jou, selon sa nou aprann anndan anbasad la, yo pran 90 jou pou yo emèt paspò a. Men sa konn rive genyen reta, sa konn rive genyen pwoblèm ki fè ke yo pa ka livre l, sa konn pran 4, 5, 6, 6 mwa menm, donk pou yo livre paspò a. Pa bliye paspò ayisyen yo nan Brezil li pa fèt Brezil, li fèt Washington DC Ozetazini, madam, mesye, selon sa nou aprann de yon anplwaye anndan anbasad la. Si gen ayisyen k ap plen, k ap fè anpil tan nan wout, nan bis, k ap pran, k ap peye anpil lajan nan avyon pou yo ale nan anbasad la nan Brasilia, sepandan, sepandan, selon yon anplwaye nan anbasad ayisyen yo o Brezil, anbasad la pa genyen. mwayen ou ankò peyi Dayiti pa gen mwayen, pa gen kondisyon pou peye yon estrikti pou mete l nan zòn kote ki genyen anpil Ayisyen yo, malgre gen Ayisyen ki prè pou peye 1400, 1500 e menm 2000 riyal pou yon paspò, donk anbasad la sanble pa an mezi pou takse paspò a plis kòb ke anviwon 700 riyal l ap koute pou ou fè paspò a, madam, mesye, pou ke yo ta met yon estrikti ki pi prè Ayisyen yo k ap ba yo sèvis la, espesyalman nan zòn kote ki genyen anpil Ayisyen yo. Nou deja ba w anpil enfòmasyon la. Donk, lòt enfòmasyon ke n ap ba w sou menm sijè sa a, donk, anbasad lan li ouvri de 9 è di maten jiska 2 zè aprè midi chak jou du lundi au vendredi, madam, mesye. Men, a la sèl diferans, lè w rive nan sèvis sekirite a avan w antre anndan anbasad lan, se brezilyen sèlman nou remake. Lè w rive nan sèvis resepsyon an, se sèlman brezilyen ki pale pòtigè tou, madam, mesye, ki nan espas sa yo. Byen si genyen lòt moun anndan anbasad lan ki pale fransè, ki se brezilyen, men se jis anndan nan sistèm nan w ap jwenn genyen ayisyen anndan anbasad la. Donk se ansanm de enfòmasyon sa yo nou konpile pou ou madam, mesye, pou nou pataje avèk ou. Difikilte ki genyen pou moun yo renouvle paspò yo, donk sa fè ke genyen trè pe de Ayisyen ki ale renouvle paspò yo anbasad la Brasilia. Nou aprann gen yon estrikti ke anbasad la te mete ki se te yon delegasyon oubyen yon komisyon ki t ap vwayaje al nan zòn, nan vil ki gen anpil Ayisyen yo pou te kapab fasilite Ayisyen yo renouvle paspò yo, malgre sa te konn pran tan pou Ayisyen yo tann pas estrikti a vini nan zòn kote yo ye a, donk sa te konn pran anpil tan, mete sou tan paspò a pran pou yo livre l, donk sa te konn pran anpil tan, men malerezman tou estrikti sa te oblije kanpe paske pwoblèm maladi nou tout konnen k ap ravaje mond lan, donk pandemi an pa t pèmèt yo kontinye avèk estrikti sa a. Genyen plan pou yo ta mete estrikti nan kèk vil kote gen anpil Ayisyen, selon sa anplwaye anbasad la di, men tou depan de ministè afè etranjè nan peyi Dayiti, madam, mesye. Espwa pou Ayisyen yo, imigran ayisyen yo ta jwenn yon estrikti ki tou prè yo pou yo fè paspò ayisyen an, pou yo renouvle paspò ayisyen yo. Donk, espwa sa a, li kapab pran anpil tan ankò, madam, mesye. Difikilte sa yo, donk, fè ke avèk yon anplwaye anbasad la nou te pale, li di, poukisa lè yon Ayisyen nan yon peyi, li jwenn posiblite pou l natiralize, pou l pran dokiman lòt peyi a, madam, mesye, poukisa Ayisyen an pa fè sa? Donk, m panse ke, madam, mesye, donk sa a, li se yonn nan rezon nou konprann ki fè ke plizyè Ayisyen, pou n pa di anpil Ayisyen, pran nasyonalite brezilyèn nan, madam, mesye, jis pou yo kapab fasilite lavi a pou yo, pou yo kapab genyen yon dokiman de vwayaj, pou yo kapab jwi de dwa brezilyen, jwi, kapab elimine kesyon pyès ayisyen yo bezwen ki se yon pakèt difikilte. Sèvis anbasad la ofri ankò se kat idantifikasyon nasyonal la ou kapab fè avèk sèlman ak de nesans ou si ou gen chans ale anbasad la. Pou sèvis kazye jidisyè anpil ayisyen ap mande nan Brezil, malerezman anbasad ayisyen an nan Brasilia pa ofri sèvis sa. Yo pa menm ka pran done yo voye bay dcpj an Ayiti pou yo kapab pèmèt sitwayen ayisyen yo jwenn dokiman sa, madam, mesye. M espere ke m te pataje anpil enfòmasyon ki itil ou Donk, sa pral depann de ou, de desizyon w, si ou vle renouvle yon paspò nan peyi Brezil, ki se yon dokiman k ap pèmèt ou vwayaje pou kote w vle ale, kote w kapab ale, byen si, madanm, mesye, panse ke ou gen ase enfòmasyon pou ke ou kapab renouvle dokiman sa a, malgre tout difikilte nou prezante w ki genyen lè on moun ap renouvle dokiman sa a, donk ki se yon dokiman enpòtan. Vwala, madam, mesye, se te zanmi w Elmuler Janvier ki te la pou te pataje enfòmasyon sa yo avèk ou. Ankouraje travay lan lè w pataje l avèk yon lòt moun. Ou konnen se anviwon 700 reyal w ap bezwen pou peye paspò a avèk pou frè livrezon paspò a pou l rive lakay ou. Ou konnen se ekstrè dachiv, 2 kopi paspò, 2 kopi ansyen paspò a, dizon 2 kopi ak de nesans oubyen ekstrè dachiv, ou konnen se ak maryaj si w marye, epi frè a pou depoze sou kont anbasad la ki se frè pou yo emèt paspò a pou ou a, madanm, mesye, se ansanm de enfòmasyon sa yo. Donk sa pral depan de distans kote w ap soti a, donk ou pral bezwen yon sèvis otobis oubyen yon avyon pou peye pou al mennen w nan anbasad la san konte taksi. N ap kwaze tout swit pou lòt enfòmasyon. Mwen renmen nou anpil. Non pa m se Elmuler Janvier.